Bonjou, bonswa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Dorcé Don Fernando. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. E videyo sa a, l ap gen 1, l ap gen 2, l ap gen 3 jiska finisman. Se yon fason pou m ka ede nou e pou m ka fè n konprann sa k ap fèt lan. Kisa l ye? Donk, videyo a se yon videyo, se Pix, kòman ou itilize Pix sou telefòn ou atravè katon bank ke ou genyen. Non sèlman Banco do Brasil e Caixa Econômica, gen lòt kont toujou ke kont fizik ke ou ka fè pa entènèt. Bon, nòmalman, nou vini dirèkteman avèk Caixa Econômica paske anpil moun pran lari nan lapui, nan fredi, y al kanpe nan ling, dèfwa yo menm pa rive fè sa y ap fè a, y ale nan Lotérica, y ale nan Caixa Econômica pou ke yo ka fè yon depo sou kont yon lòt moun. Pa egzanp, yon moun ap voye yon kòb sou kont mwen, li oblije al pran ling. Men kounye a, gras a Pix, ou pa bezwen al kanpe sou ling ankò, nou pral eksplike w nan videyo sa a kòman ou pral fè pou kòb sa a tonbe dan limedya sou kont moun nan. Se sa k fè nou mande w pou gade videyo a nan kòmansman jiska lafen. Ebyen, n ap pran poz, n ap tounen tousuit. Mèsi ou menm ki te pran anpil pasyans pou te gade nou epi ou t ap tann nou retounen aprè poz lan. E nou prale, nou pral pase dirèkteman nan Caixa Econômica pou ke nou menm nou ka fè tout bagay yo byen rapid. Ann ale. Ou menm, si ou potko gen Caixa Econômica sou telefòn ou, sou Android lan, ebyen ou prale dirèkteman sou Play Store. Pa egzanp la, m pral chèche Play Store pou ou, mete Play Store, ou pa ka pa gen Play Store sou telefòn ou. Ok, m klike sou Play Store. Lè m klike sou Play Store kounye a, m pa t vle fè videyo a twò long. M ekri Caixa, Caixa Econômica. Pa vre? Gen Caixa Tem, pa pran Caixa Tem, se Caixa Econômica ke w bezwen. Caixa Econômica Federal do Brasil. Ok, m chwazi sa. M ouvri. Vwala, li tou ouvri paske mwen menm m te genyen l deja. Pa vre? Ou menm, li pral mande w pou enstale. Lè w fin enstale, li pral di w ouvri. Lè w fin ouvri, kounye a, ou pral klike sou li. Men piske la, li di w konsa, èske ou te gen kont deja? Kounye a, w ap di não tenho usuário. Sa vle di m poko genyen, m fèk ap kòmanse. W ap klike sou li. Ok? Lè w klike sou li, kounye a, li vin ouvri. Dakò? Entènèt la ap lan. Ok? Li vin ouvri la, kounye a, ou pral kòmanse. Da. Wè sa l di w? Vamos criar seu usuário e senha de acesso ao app Caixa. Começa, w ap klike sou Começa. Ok? La ou pa bezwen tout bagay sa yo, termos de uso. La ou pa bezwen pran twòp tan, m p ap pran twòp tan, paske si m al li, li pral pran twòp tan, videyo a pral twò long, menm ou menm ou p ap vle gade. Ebyen ok, n ap klike la nan ao continuar e contratar esse serviço, você concorda com os termos acima. Ok? Ou kwoche l, kounye a li di w aceita. Klike sou aceita. Premye bagay ke l mande w, kounye a se CPF ou. Ou pral degaje w pou antre CPF ou. Pran san w, pran san w. Nou p ap kouri avè w, dakò? N ap antre CPF lan rapid pou ke nou montre w egzakteman kòman ou ka kadastra Pix sou telefòn ou epi pou w transfere kòb e pou w resevwa kòb tou sou kont Caixa Econômica. Lè w fin antre CPF lan, kounye a li mande w date de nascimento, ok? Sa vle di dat ke w fèt lan. Ok, 27 05, ok? Pronto. Kounye a la ou fini, tout sa w fè, li di w kontinye. Ou fin fè l sa, li di w kontinye. Ok, kounye a la, li vin mande w nimewo kont lan. Premye bagay li mande w se agência. Agência se sa k kòmanse, se premye lèt ki kòmanse a. Se pa gwo gwo lèt yo non. Donk w ap gade anba non w. W ap gade anba non w egzakteman, epi w ap wè yon dal nimewo, ebyen se la w pral kòmanse. Agência a, m ap kòmanse la, se 35 92. Wè la, kounye a lè w fini, li di w kontinye. Tout sa w fè, li di w kontinye. Kounye a li mande w nimewo kont lan. Aprè kont lan, ou pral jwenn agência. Aprè agência, ou pral jwenn kont lan. Dakò? Kounye a la ou pral kòmanse mete nimewo kont lan. Donk, kont mwen an kòmanse pa 81 25 21, non, eskize m, 21 10 19, epi tirè 7. Wè la, kounye a ou fè kontinye. Pronto. Kounye a li pral di w opsyon. Ki kont kont ou an ye? Èske se Poupansia oubyen èske se Corrente? Ok, kounye a la ou fè kontinye. Kounya la, li vin mande w nimewo CNYA, 4 chif kont lan. Ou sonje 4 chif ou la? Mwen menm m pral met pa m nan. Ok? Fè yon erè la. M pral met pa m nan. Ok, kounya l kontinye. La, li monte. Li pral ba w non nòmal, si se pa w. Ok? E, agora, vamos criar nome de usuário. Kounya la, ou pral kreye yon non pou usuário. Pa egzanp, mwen menm, m rele Dorcé, m ap ba l yon non Dorcé. Dorcé, Dorcé Ney. Pa egzanp, m fè l konsa, e se 10 yo mande w. Minimòm 10. Sa vle di, mwen, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8, pa vre? Kounya la, m mete 22. Ney 22. Dorcé Ney. Dorcé Ney 22, epi w fè kontinye. Kontinye. Bon, kounya la, li di pou kreye yon senha. Senha. Pou kreye senha, m gen dwa di Ney, hein, Ney, e 25. Ou gen dwa mete yon dat de nesans pitit ou. 25, m mete, m mete 22. Pa egzanp, fò w pa ta bliye l. Ok, m fin mete l, e m fè kontinye. Sa se mwen ki mete l, m pa gen dwa janm bliye l. Ou wè la, li deja bon. Usuário, Dorcé, kounya l di w entra. Klike sou entra. Kounya kont ou deja kreye. Kontinye. Kounya m pral moutre w senha m te mete avan. Senha m te mete a se Ney, Neyra 22. Ok, kounya m antre. Pop. Wè la? La, m deja antre sou kont. Kounya la, yo ba w nimewo kont lan nòmal, epi tou kontinye. Wè, kounya la, tout bagay fini, ou fè siy. Kounya, ou sou kont lan. Pandan w sou kont lan, sa pa vle di ou gen Pix kounya. Donk, kounya la, li di w inicio cadastro. Inicia cadastro. Kounya, ou oblije, kounya ou gen yon apelye ki pral fè, ou fè tout sa. Kounya la, ou genyen pou ale nan cash elektwonik pou w fè kontinite. Men pa bliye, sa se premye videyo a, men nou prale nan cash ekonomik pou nou kontinye, pou nou ka fè w wè, lè w rive nan cash ekonomik, kòman ou pral fè pou w kadastre tout bagay sa yo. Rete gade videyo a jiska lafen, paske pati sa a fini, nou pral ba w yon lòt pati. Tande m, pa bliye sa m di w lan. Wè la, nòmalman, ou sou kont lan la. Ou sou kont lan. La pou te ka wè, saldo, sa vle di mostra saldo. La pou te ka wè kòb ou genyen, la pou te ka men Pix lan. Wè, men Pix lan pou te ka bay la, epi la ou pral gen kontwòl FGTS ou tou lè w ap travay. FGTS ou, epi lè ou voye kòb anivèsè pou ou, ou pral wè tout sa yo. Donk, ou pral wè lè yon moun voye kòb pou ou, lè w ka transfere yon kòb pa san Pix, ou konprann, ou ka fè tout bagay sa yo, wè, tout ladan. Men sa vin pase kounye a, oparavan, lè w fin kreye l, ou te ka fè tout bagay. Men kounye a la, pa egzanp, n ap klike sou mostra, ou pral wè, mostra, li p ap ba ou l, li p ap ba ou l. Men kounye a, yo mande fòk ou ale nan cash elektwonik pou w rekonèt li. Yo di no caixa eletrônico. Dirija-se ao caixa econômico.